Jodi a, espesyalman, nou vini pou n fè yon ti pale ak tout kretyen yo. Quand on parle kretyen, se moun k ap tann retou de Jezi Kris. Se moun ki aksepte Jezi Kris premyèman, ki aksepte batize, pran angajman ni pèsonèlman, e ki kwè dans les bons et les mauvais jours, ki aksepte soufri pou Kris nan kò sa a ke n ap gade la, ebyen, se avèk moun sa yo jodi a ke mwen vin pale. Men mwen pa vin pale avèk moun ki anndan legliz, yon pye anndan, yon pye deyò. Mwen pa vin pale avèk moun ki sou aparans. Men mwen vin pale avèk nou menm ki kretyen, ki konnen qu'est-ce que cela veut dire le nom de Jésus. Moun ki p ap trayi Jezi pou anyen nan mond sa a, ebyen se avèk yo mwen vin pale. E frè m ak sè m yo, mwen ta renmen di nou, nou menm ki twouve nou anndan kò Kris la, se pa kenpòt moun pou nou kite toumante lespri nou, vire tèt nou. Paske si yon moun vrèman ou abitye avèk Kris, ou konn sa k rele Kris, la mort de Christ, ou pa ta dwe kite kenpòt moun Satan itilize e vire lespri nou. Rezo yo nou wè la, nou dwe fè anpil, anpil, anpil atansyon avèk yo. Nou dwe trè, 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 trè pridan nou menm ki kretyen avèk rezo yo. Pafwa rezo yo ap pote de bòn rezilta pou nou. E konsa tou, y ap pote de movèz rezilta pou nou. Rezon, se nan mond n ap fonksyone. Moun ki pou Kris yo, w ap twouve pawòl yo diferan. Men moun ki pou Satan yo, w ap wè imaj yo ankò diferan. Donk, se la rezon pou lakèl ke nou di w ke ou dwe trè, trè, trè pridan avèk rezo yo. Presizeman, rezo TikTok. Rezo TikTok, fò nou trè, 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 trè pridan avèk li. E konsa tou, TikTok gen bon pawòl, bon konsèy ladan l. Donk, mwen swete ke zanmi mwen yo, sa ke m ap di la, nou pran li an konsiderasyon. Men ki kote m vle rive avèk nou? Mwen menm, mwen gen pwoblèm ak sa ki mal, men m pa gen pwoblèm ak sa ki byen. Depi se yon bagay se pou le byen ke l ye, m pa gen pwoblèm avèk li. Pi gwo pwoblèm k ap tiye nou nan peyi Dayiti se lanbisyon, gwo tanta. Se sa k ap tiye nou nan peyi Dayiti. Nou pa vle wè frè nou ak sè nou fè yon bagay ki bon. La minit ke li te fè yon bagay ki bon, nou te fè tout tan nou chita, nou pa t regle B, nou pa t regle C. Kan youn vini li fè yon bagay ki bon, nou gentan wè se nou k ta dwe fè l. Si nou pa ka detwi l, n ap devye l nenpòt mwayen. Jodi a, men ki pwoblèm, men ki rezilta n ap bay. Men omwen, yon nèg ki kretyen, ki di w swadizan se kretyen, m pa kwè se ou k ta ka rantre nan yon tèl kondisyon konsa. Ebyen, jodi a, nou antrave. Jodi a, kòman w ta vle nou genyen de mesaj pou nèg ta pote? Nèg yo pa baze la parole de Dieu sou les fondements des apôtres. Men nèg yo sèlman kanpe pou fè diskisyon, pou fè tantalolo. Legliz Bondye a bliye les fondements des apôtres. E jodi a ou menm ki inosan, ki pa konprann yon seri de bagay k ap pase nan mond lan, mwen vini, mwen pa vini pou m louvri zye w, men mwen vini pou m ba w yon konsèy, pou m di w, fè pridan avèk jan de moun sa yo. Paske se ou ki pral regrèt, se timoun ou ki pral peye sa pi devan. Pou moun sa yo, Bondye gade yo kòm moun, kòm fatra, kòm moun ki pa itil anyen. Se sa k fè li di nan Jeremi 29, moun sa yo ou wè k ap fè rèv, k ap fè sonj lan, mwen konnen yo. Se pa vre. Fè anpil pridans ak moun ke w ap fwote avèk li. Pa bliye Labib di se pa tout moun k ap rele mèt, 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 mèt k ap rantre nan peyi kote Bondye wa a. Men se moun ki fè volonte Papa a ki nan syèl la. Matye 7, 21. Mwen swete ke ou pridan, ou veyatif, pou ke ou menm k ap tann Jezi Kris k ap soufri sa fè lontan, pou vakabon sa yo k ap pwofite chache popilarite yo, pa fè w pèdi le salut, paske ou soufri twòp. Soufrans pa dou. Si w konnen sa sa vle di soufrans, ebyen fò w konnen ki kote w gade. Fò w gentan wè nèg k ap chache dè enterè yo, men ki p ap chache enterè pèp. Yon nèg wè k ap chache enterè li nan asanble, nèg sa deja tou jwenn pa li sou tè a deja. Li pa gen anyen l ap tann ankò nan men Jezi. Jodi a nèg la pa gen okenn pwoblèm pou l detwi yon frè li pou de gouden. Non, se lajan l l ap defann. Se pa mele l sa. Nèg k ap bay pèp Bondye a manti. Nèg ki vle pran tout pou yo. Nèg ki pa vle wè pèp Bondye a mache byen. Malgre y ap poze lòd, y ap poze disiplin. Men yo menm, y ap plen sak yo. Mwen se nèg sa yo m gen pwoblèm avèk yo. Enben sa, se pou de pastè, de evanjelis, de pwofèt, de apot, de doktè, swadizan ki di yo menm yo fè pati les 5 don ministè, ki toujou prèt pou jije nèg, ki toujou prèt pou korije moun, ki toujou prèt pou kondane moun, pandansetan Jezi Kris li menm, levanjil ke li pote ban nou an, renmen yonn lòt, viv dan lamou yonn pou lòt. E de nèg sa yo, lè w wè nèg sa yo vin twouve yon pòs, yo pa ka kondi pèp Bondye a paske se lanbisyon, se ògèy ki pouse yo, se pa lavwa de Dye ki pouse yo vre. Nèg sa yo kont la volonte de Dye. Ebyen se sa k ap pase anndan mond levanjil la. E se si nèg yo kounye a vin pa ka mete okenn prensip nan legliz paske yo san prensip. Ou ta sezi wè nèg ki pa gen prensip kòman l renmen anvi mete prensip. Men yo p ap koute w. Paske fòk ou gen prensip. Si w pa gen prensip pa gen moun k ap koute w. Paske menm Sentespri de Dye pral kont ou. Fòk nou respekte prezans Bondye. Bann vakabon. Bondye k kreye tè, ki kreye syèl la. Mèsi, ke Bondye beni nou. Se te zanmi nou, frè nou nan Kris la, Evanjelis Richardson. Soyez bénis, que Dieu vous garde.